Epi, a ou konnen, m renmen w tou, Daddy. Kisa? Ebyen, pa gen pwoblèm non, a kilè? Pa fè m vini, pa fè m vini an reta non, ok? Wè, men kibò n ap pran randevou sa menm? Ah, mache, mache tou konplè wi, mwen menm tou pare. Oh, cheri, sa k pase? Sa va mwen? W ap travay la toujou menm depi maten, kòm di w al repoze cheri. Talè, w konnen fò m fin jere tout bagay la avan. Mèsi pou manje a, men ou te ban m sa bonè maten an. Pa gen pwoblèm, ou konnen e djòb mwen. Ah, ou konn sa men cheri, fò w repoze w, fò w repoze w. M ap fè sa, lè m fini, m ap fin konn sa. Bon, ban m ede w, ban m ede w, ban m ede w. Ou pa bezwen fatige w. Men cheri, m pa vle w travay twòp, ok? M prèske fini. M pa vle w travay twòp cheri. Pa gen pwoblèm, talè m ap fini. Ebyen ok. Dakò. Ok, m deyò wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri. Lè m ap pase la m wè de gwo bagay nou chanje bagay non. Moun yo, sèl sa m te si nou te gen telefòn. Anfòm. Salye, salye. Nou alèz, nou pa gentan wè nou alèz. Non monchè, nou pa bezwen pran sa mal monchè. M pa pran l mal non. Jan w vin pale kòmsi w tou fè n sòti nou pa lakay nou, fè kòmsi n te lakay nou. Nou pa lakay nou, ban n kòb nou pou n ale. Ebyen se sa Daddy. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap pare. Jan w bezwen m nan, m ap ranje m konsa. Yeah. E pa gen pwoblèm non. Dakò, love you too. Non, w ap koupe apèl la anvan. Wi, koupe apèl la non. An? Koupe l! Sa pase konsa.